Ok, mwen mete l sou. Mwen mete l sou. E, pran de branch bwa la, mwen. De fèy bwa la, mwen. Montre nou bagay. Kase ke pòt. Eni, papa. Ok, gason mwen, ok, ok. Fèy bwa sa, ou pral fè afè. Bon, fèy bwa sa yo, se. Non, pa bouche chapo a, fèy bwa. Non, pa bouche, wè. Fò moun yo wè sa w ap fè a byen. Èske nou wè? Ok, ann ale. Men, gason mwen. Fèy bwa sa kase. Wi, gason. Men, gason. Sa w wè la, gason? Sa w wè la? M poko wè anyen, non, m poko wè anyen. M poko konprann anyen. Bon. Sa m wè la? Sa w wè la, gason? Sa w wè la, gason? M wè ekip 500 goud. Sa w wè la, gason? Men yo. Ou t ap tonbe la, gason. Wè, avèk lajan sa yo, gason mwen. Men yo. Kòmsi a fèy bwa yo fè kòb sa? A fèy bwa yo, gason mwen. Men. Avèk lajan sa, mwen menm, men kòb sa, gason. Mwen achte kenpòt, mwen fè sa w vle avèl. Ou kapab fè sa w vle, afè tout tan. Tout tan avi, mwen achte, mwen al bay lòt moun li, l ap toujou rete nòmalman la. Men ou te montre chapo a vid wi papa, kijan w fè fè bagay sa nan chapo a? Oh gason mwen, tout sekrè gen pou l kache dèyè do bwa wi. Donk nou ka sèvi avèk kòb sa? Mwen k ba w sa, mwen menm ki ba w, mwen k pran l. Mwen k pran l, ou pè pran l wi gason, mwen k pran l. Mwen k pran l. Men yo pa pral pran sa pou fo kòb nan menm mwen. Gason, si w te gen bagay ou te kapab, kòman, verifye ou di? Ou te kapab verifye l, ou te kapab wè si l fo lajan. Men rebay nimewo telefòn ou an. Bon, nòmalman nimewo lakou a se +509 43 11 51 98, +509 43 49 88 05. Ok, mèsi anpil. Se Ougan se lavi. Ougan se lavi, gason. Ou ka kontakte w nenpòt lè, rele w sou kòl videyo. Kenpòt kòl videyo pou tout kalte travay. Si w ap pase mizè, rele mwen. Ok. Amen. Onè, onè. Silvouplè, ougan se lavi la. Li la wi. Bon, monchè, eskize m anpil wi. Wi, gad mwen la, mwen pral mande li, l ap fè yon aktivite la. Mwen pral mande bòkò se lavi, si ou ka parèt ak ou pa ka parèt. An, eseye mande l mwen, silvouplè. Bòkò. Bon, bon moun ki bezwen w la, ki pou parèt, pou parèt. Bon, se yon ti travay m ap fè la, men, e si moun nan bezwen kijan ijan? Wi. Alò mèt di l antre mwen. Alò li antre silvouplè. Ok. Li di ou mèt antre. M mèt filme, m ka filme? Wi, ou mèt vini, ou mèt vini. Ok. E, ougan se lavi. Oh, wi, wi, gason mwen. Monchè, eskize m anpil wi. M ka filme, m ka. Oh, bon, mwen bagay mwen pa tèlman renmen fè, men kòm ou deja la, deja m pa ka fè w wont. E sa va, ou mèt antre. Ou mèt antre, gason. Kijan nou ye la, papa? Bon, nou la wi avèk lavi a. Ok, bon monchè eskize nou, se yon moun k ap pale nou de ou nan zòn nan. Bon, ou konnen tout moun nan kanton an se mwen menm ke li ye. Ay mwen m se ougan se lavi. Ok, men nou wè vizaj la parèt jèn anpil wi. Bon, gason mwen se jèn gason jèn, men se pa mwen menm ki ta, e pa desizyon m pou m te ougan. Ou konnen kòm lwa reklame ou pa ka fè retikil a bagay sa yo, ou konprann? Alò mwen menm yo reklame pou m kapab travay depi a laj de 12 an ke mwen menm m chita sou ranfò mwen ke m ap travay. M travay avèk lwa HT, m travay a lwa bitasyon. Ou konnen lwa HT a djab HT yo, yo achte pi vit ke lwa bitasyon. Ah ok. Men nan chanm sa nou ye la, ki chanm li ye la menm? Bon, sa se la mwen menm fè tout travay, yon moun ki bezwen Ayiti kou letranje, kenpòt kote ke ou ye a m kapab fè espedisyon an pou ou. E tout travay, travay mwen dire li menm te 30 minit ke li dire li menm. Sa vle ke li dire 30 minit, se pou m kapab lè m antre m fè travay yo, epi yo menm, li kapab pran yon ti tan. A yo konnen tout ougan se ougan, men tout ougan pa gen menm pèsonalite, pa gen menm travay. Ok. Men ougan se lavi, m wè ekip moun chita la sou kote a. Bon, alò ke mwen gen kèk. Ki moun sa yo ye la? Bon, se kèk moun ki vin fè kèk leson nan lakou a. Ah, ok, ok, ok. Ok. Men m tande yo di m ou fè anpil gwo travay nan zòn nan la. Gason mwen, e, ou tande yo di men m poko wè. Alò ke mwen menm m pral fè, m pral fè w wè ke demonstrasyon, m pral fè, m pral fè, e, bon. Sa ke m ka fè pou ou la, m kapab fè, e, entèpelasyon dyab la pou ou avan. M kapab fè entèpelasyon, epi m bay, m bay kondisyon. Entèpelasyon dyab, m ap ka ret la mwen menm? Non, ou menm sèlman ou p ap ka parèt tèt ou, konprann? Ah, m p ap ka parèt tèt ou. M p ap ka filme la tou ebyen? W ap ka filme wi, men senpleman mwen fè yon ti bak pou mwen. Fè yon ti bak? M ap fè entèpelasyon pou ou, ke mwen m ap rele, m ap rele dyab la pou ou. Ou konprann? Non, di m avan, pase ou di m fè bak, èske l p ap gon Non, non. pwoblèm sou lavi m? M ka filme la, tout kote la. Mwen m fè tout kalte travay, jan m di w la. Sa, mwen menm, si yon. Sèkèy sa m ap gad deyò la, ki sèkèy li ye? Sèkèy sa, sa se kondisyon ki ladan l, se lajan. Lè yon moun vin pran, estòk ou ka vin pran, yon moun ka vin pran yon kontra, li bay tèt li, nou ke menm nou kapab, e la ke nou menm nou gade lajan nou ba li. Men èske m ka ouvri sèkèy sa? Non, non, ou pa ka ouvri li. Ou pa ka ouvri li. Men mwen menm si. Apre lajan, ki sa k ladan l menm? Apre lajan, w ap wè e la ki gen dyab la, gwo koulèv la. Se la ki ladan l. Ki dyab li ye la menm? Alò dyab sa rele Bosou. Apa nou gen yon, nou gen yon lwa ankò ki rele Ayawèdo ki ladan li. Apre sa, yon moun ki gen yon moun, yon fanm ki kite l, m tande moun sa plen anpil, anpil sou rezo a. Alò, ou menm ki gen madanm ou ki kite w, mari w ki kite w. Se la a nou menm nou fè pran an. Sa se yon moun nou mete chita la. Mwen filme. Sa se yon moun ke nou menm nou mete chita la. An sa se yon moun nou mare la? Wi, wi. A se yon dam ki USA ke m te bay fon travay pou li, se la m mete. Ou pale de dyab, ki dyab ou gen la menm? Bon, gason mwen gen tout bagay se pèsonèl ke yo rete. Ou konprann? Se pèsonèl. Paske mwen menm, m pa vin pou m pale sou rezo a pou moun pou m ap fè, pou m ap vante tèt mwen di m sa. Se travay mwen. Se lè ke mwen menm fè travay mwen egzekite, se sa k pral fè ou pral fè lwanj mwen. Se jan ou wè ke yo menm yo vin, yo enfò, yo ban enfòmasyon, yo kapab antre nan lakou mwen, se konsa moun yo ap chache enfòmasyon tou, yo kapab vin fè travay nan men mwen. Ou konprann? Ok, ok, ok. Ok. Voilà. E jan n ap gade a la, se Badio Ougan Selavi. Se Badio Ougan Selavi a. Nou wè moun yo ap pale anpil deyò a, papa. E, bon, mesye yo fè yon ti bela pou mwen. Alò ke n gen sèvitè, fòk nou respekte sa. Voilà, se Badio Ougan Selavi a. Wi. E wòb sa n ap gad la, Ougan Selavi? Sa se wòb ke mwen menm mwen pou, sa e wòb bitasyon ke li ye. Ah, ok. Sa gen jou m mete l, gen jou m pa ka mete li. Ah, ok, ok, ok. E sa sa ye la li menm? Bon, sa se yon ranfò ki la. A e la ke mwen menm ke tout gwo dyab ki nan lakou a. Alò se sa fè ke mwen m di w, depi avan, si w vle m entèpele l pou m kapab fè entèpelasyon dyab la, ke pou l kapab remonte, ke pou mwen m kapab fè. Ban m fè bak nèt, eseye fè l mwen mwen. Ok, gras la mizèrikòd. Nou mande gras la mizèrikòd. Mwen di Dye l Pè, Dye le Fis, Dye le Sentespri, ensi swat-il. Mwen di w nou nèg yo lanmò bale wouze. Mwen di w non papa, mèt nan syèl, mèt ogou feray. Alò ou menm ki la ke se chak jan ke bezwen m kapab rekòmande w sou le kondisyon. Mwen di w non papa Legba ki nan bagay ouvè chemen Sen Pyè e Sen Pòl. Ou menm pòt ki la ouvè, ouvè lapòt pou lwa pou dyab yo kapab monte sou le kondisyon. Ale nou kon sèvitè. Gras la mizèrikòd Dye mèt. Gras la mizèrikòd Dye mèt. Nou pa mande w pou vini anvan, nou pa mande w pou vini anvan gwo loraj Dye mèt onorab. Lese tansyon Dye mèt onorab. Ebyen gason se sa ye dyab la wi. Alò ke n ap mande pou kapab remonte, nou pa vini pou kraze brize. Se jis gras la mizèrikòd Dye mèt. Gras la mizèrikòd Dye mèt onorab. Gras la mizèrikòd Dye mèt onorab. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd Dye mèt onorab. Ke nou pa mande pou vini nan gwo wòch, nou pa mande pou vini nan dife Dye mèt onorab. Se mwen kapab fè moun yo kapab wè ou gason m. Se jan w wè ke li menm sa konsa ke nou mete l. Sa m sot wè la. Sa se gwo dyab la ki la gason mwen. Se li menm ke kenpòt travay ke n ap fè. Wi, wi gason mwen. Se li menm ke nou menm nou, lè ke nou ap fè yon travay, kenpòt kote. E nimewo telefòn mwen tou. Senpleman, nou menm nou gen 2 nimewo telefòn. Alò yon moun ki bezwen mwen kenpòt kote ke w a mete +509 43 11 51 98, aprè +509 43 4, 43 09 88 05. +509 43 11 90 ke, 43, +509 43 11 5, 51, ok. +509 43 11 51 98, +509 43 09 88 05. Ok. Mwen nòmalman, chanm sa, se la mwen mete lwa achte yo. Paske mwen pa ka mete lwa achte avèk lwa bitasyon yo. Paske ou konnen lwa achte yo, dyab yo ye, yo pi sovaj ke lwa bitasyon yo. Se la m fè tout gwo travay ou wè, tout moun ap di kwa ke mwen, e la m fè tout travay. Ah, se la w fè Se la m fè tout gwo travay, m fè sakrifis, m bay moun eskont, yon moun ka vin pran kontra lajan pou lajan, oubyen kontra pou bèf, ou konprann, se konsa ke nou menm nou fè li. Men, mwen menm ap gade atè a la, papa, m wè plizyè malèt kòb. Sa se lajan ki disponib. Sa se lajan ki disponib pou moun ki ka vin pran kontra, ou konprann, ki moun ki vin pran kontra pou lajan, lajan pou lajan, oubyen kontra pou bèf la. Nòmalman ke nou menm, nou menm, nou entèpele dyab la menm. L ap ba w kontra, l ap ba w lajan sa a ou menm. Men ou jèn anpil wi, kijan w fè fè lajan sa a menm? Èske se travay ou travay anpil konsa? Gason mwen, pou m di w, pou m byen di w, alò ou konnen se lè se dyab k ap fè, se pa ou menm k ap fè. Mwen menm pou nòmalman mwen, m pa ta janm kapab fè, ou konprann mwen? Paske lè se ou menm k ap fè, ou p ap janm, paske se imen ke nou menm. Se dyab la li menm, se dyab la ki retranpele konnen se li menm. Dyab la li menm, mache dyab la, mache dyab la, dyab yo epi lòt dyab yo tou. Reklame m kapab fè travay yo nan bon kondisyon, nan bon règleman, alò ke mwen menm mwen p ap janm pase wont devan pèsòn moun. Ou konprann mwen? Paske tout ougan se ougan, men tout ougan pa menm, pa gen menm pèsonalite. Wi, wi. Travay mwen pa dire pou anpil tan mwen menm. Bay nimewo telefòn ou. Bay nimewo telefòn ou. Bon, nimewo telefòn mwen se +509 43 11 51 98, +509 43 49 88 05. Donk si yo rele w la, y ap W ap jwenn mwen, w ap ni ou mèt rele m, mèt ekri m sou WhatsApp, sou kòl, kòl videyo pou bay menm. Paske gen anpil ougan k ap fè, k ap fè kont sou, k ap fè fo kont sou ougan se lavi a. Ah, ok. Ok. Sa mwen menm, m rale espri yo, m rale zonbi yo mete nan boutèy yo. Mwen menm mwen pa mete zonbi vizibleman. Alò ke m kapab fè w yon ti prèv, ou konprann? A yon zonbi ke mwen menm mwen fenk pran, m fenk rale. M pral montre w. M ka pran sant lan? Non, ou kapab, e pa gen sant. E pa gen sant non. Epi se mwen k ap bay. Wè nòmalman, sa se li menm kote ke nou menm nou fè entèpelasyon zonbi a, ke nou menm nou mete nan boutèy sa yo. Zonbi sa yo, gade pou wè, m ap fin di w sa yo. Klere pou wè, klere pou wè gason mwen. Mwen t pare. Wè? Sa w wè k ap sòti la gason m? Sa w wè k ap sòti la? On lafimen k ap sòti la wi. Ou byen wè li. Ki lafimen sa ye la? Èske m ka pran sant la mwen menm? Li pa, gason m, depi se mwen menm k ap fè li, ou p ap janm ka pran sant. Ou gen sant wi, men ou p ap janm ka pran. Pou yon ekip lafimen ap sot ladan. Bon, sa ye nòmalman sa se espri yo li menm. Espri sa yo menm disponib lè ke n fè yon travay, tankou yon moun ki t ap renmen monte biznis li. Ki t ap renmen mete zonbi nan biznis pou l kapab rale moun pou li. W ap wè majorite moun lòt bò, se mwen menm, se sèl, mèt di prèske nan tout ougan, se sèl mwen ki gen kou sa anba men mwen. Men gen yon kesyon anpil moun ap poze tou apa. Si moun ta vin travay la, li pa ka fin peye oubyen kòb la pa kont. Nòmalman, si moun sa ta vin travay la, li pa gen la, mwen m kapab ede li. Ou konprann mwen? Mwen m kapab ede l. E sa fè ke mwen menm gen dyab mwen disponib pou sa menm pou m ede moun. Bay nimewo non pou yo, pou Nimewo lakwa se +509 43 11 51 98, +509 43 49 88 05. Epi nòmalman, tande m. Pou moun k ap plenyen, moun ki USA, ke Lafrans, Etazini, Kanada, tout kote nan kat kwen mond lan, kat kwen peyi a. Alò nou konn sa k ougan se lavi deja. Lakou pa m gen tout kalte travay. Yon moun k ap plenyen, k ap di biznis li pa mal mache. Tout ba, tout sa l fè tounen kont li. Mezanmi mwen gen baka, mwen gen baka menm ki disponib menm. Zonbi sa yo, men yo. Klere byen pou wè. Sa, sa boutèy sa yo, se zonbi k nan sa yo. M fè sa yo tounen baka, ki al travay nan gwo magazen. Nan gwo magazen, wè moun lòt bò se la yo menm yo vin pran. Yo vin achte zonbi sa yo, men menm m kapab m achte, m vann, mwen vann, epi mwen lwe tou.